Henry an gen yon lane, phtk gen 7 lane sou pouvwa a, n ap fè yon bilan? Ok. Wi, m konnen sa n pral di, wi, Henry an pa soti regilyèman, m fè Henry an lè m vle, lè m kapab. E pou mwen Henry an ye, se pa yon manda non pèp la ban mwen pou m vin fè l griyen dan l. Men phtk, peyi a pa pou ou senpman. E ou gen yon manda, ou pa fè anyen avèk li. 7 lane, moun yo ap rele grangou, alòs pitimi, pwa, mayi, kalalou, bagay sa yo pa pran tan non pou yo pouse. Konbyen? 4 mwa? Se pa Jovenel Moïse, Aristide, Michel Martelly k fè dola monte. Se vye pwotestasyon n sot fè la yo k kraze brize. Nèg opozisyon k ap fè djòlè yo se anyen n pa gen pou n fè, anyen n pa gen pou n di. Wi, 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 wi. Jimmy, e ranse l ap ranse wi Jimmy, e ranse l ap ranse. L ap ranse Jimmy. Ou sonje misye te fè yon blag, li te di lajan Petro Caribe a te nan maryòt. Kòb m te vòlè nan Petro Caribe a, m mete l nan Best Western, m mete l nan Marriott. Epi yo fè l mande padon? Wi Jimmy, sa rive deja ke Michel Martelly mande padon pou Sweet Micky k ap pale tenten. Lè w pran pouvwa an 2011, ou vin jwenn lajan ameriken an a 40 goud. Lè w ap prale, ou kite l a 60 goud. Jounen jodi a li plis pase 80 goud. E petwomobilizasyon an ak se 7 jiyè k fè sa? Ale monchè. Nan analiz konjonkti an, pa desann pantalon w. Je sais que t'aimes ça. Men, Michele Martelly, youn nan bagay ki fè lajan ameriken an monte se paske pouvwa phtk depanse anpil lajan, gagote lajan e peyi a pa pwodui. Youn nan bagay ki te kapab fè lajan an rantre, lajan ameriken rantre nan ekonomi an, se si n ta ekspòte, an. Bannann pa egzanp. Pa vre Jimmy? Jodi a nan benefis ki pral fèt nan vann bannann sa a, gen 20 pousan k pral tounen pou fè lekòl pou moun sa yo, pou fè lopital pou yo. Layite kò nou, palman nou pou nou, prezidan nou pou nou, premye minis nou pou nou, epi nou gen plan pou nou okipe peyi a pou 50 an. E pi gwo ane de lit lan se 2021, paske pouvwa, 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 pouvwa fò n genyen l pou 30 an, 50 an. Epiyay! Ala yon tèt kale sa papa. Kanaval anile, bon, kanaval anile, lajan kanaval la fon kanaval. Epi lidè tèt kale desann Okay al vide betiz sou moun yo. Yo di se Gabriel Fortuné wi Jimmy ki mennen Micky Okay. Yo di e li k fè sa. E pa vre non. E pa vre Jimmy, e pa vre, e pa vre. Le règne de Martelly, c'est l'expression de l'effondrement moral de cette nation. Le règne de Martelly, c'est l'expression la plus concrète du banditisme légal. E nèg dyalòg la wi Jimmy. Wi, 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 prezidan an te mande Gabriel Fortuné fè dyalòg, menm dyalòg PMC an te sipoze fè a. Konsa prezidan an ye, fè moun fè kòve. Li monte eta jenero sektoryèl, apre sa l fè yon komite de fasilitasyon de dyalòg ki gen menm misyon ak eta jenero sektoryèl la, ki li menm gentan boule 47 milyon goud, pa gen moun ki wè rezilta, epi moun eta jenero sektoryèl yo ap plenyen, yo poko touche. Kounye a la l ap fè komisyon. Komisyon sou komisyon. Komisyon jenès, komisyon refòm sante, komisyon pou modènizasyon transpò, komisyon pa chay. L ap fè komisyon? Jimmy. Kanaval la fini, madigra yo ret la. Peyi a pa gen lajan, yo dekrete eta dijans. De fwa. Wilson Laleau te dekrete youn tou. O wi cheri, o wi. Men, pèp la fatige. Li pran beton an. Nou pral fè shopping, yeah! Oubyen li fè l sou. WhatsApp, Instagram, Twitter. Imajine w jan n ap soufri, epi pouvwa a sanble yon gwo bonm soup, chak palmantè vini, yo pran yon louch. Ou konnen tout nèg ki gen tout pòs yo. E nou konnen Kedler Augustin se li ki gen ministè edikasyon nasyonal. Wanick Pierre se li menm ki genyen Sonapi. Hervé Fourcand se li menm ki genyen APN, se frè l ki ladan li. Ou konn Youri Latortue avèk Cholzer se yo menm ki gen ona. E Cholzer li menm se li ki gen fè, fè antretyen woutye, depi sou Privè l nan men l jiska prezan. Ou genyen BMPAD se Gary Bodeau, Rony Celestin yo ki kontwole sa. Ou gen kontra mazout lan ki nan men Rony Celestin, lòt nèg yo toujou. FAES ki se Ronon Dieu Louis avèk prezidan Cantave ki genyen an. Ou gen kès asistans sosyal CAS, se nan men Gracia Delva. Jimmy, li pap di sa l pran non li menm. Men nou konnen w Onorab Willo, ou pap fè flay. Bon, kot karavàn nan k t ap pase Latibonit nan Lekselans? Ou pa ka di w se yon kandida a la prezidans pou w pa gen yon bagay ke w pote. Epi aprè 2 zan w nan sibvansyone enpòtatè diri? Modènite nan kisa? Modènite kijan? Èske fwa sa a diri a ap rive sou moun yo pa bluetooth? M konprann Jimmy, m konprann gen ijans y al dèyè diri a, diri a pi fasil, poukisa w pa t pwopoze bannann? Gen bannann? M kwè gen bannann mwen menm. Peyi lòk dekonstonbre chèf. Ou pa wè jan prezidan an mèg? Mwen mwen wè l aprè 10 l jou lòk lan mwen wè l m di humm genlè prezidan t al bay kakout 100. Ou pa t wè l avèk vès la fè deklarasyon, ou pa t wè l aprè 10 jou lòk la k ap fè bèl diskou l lan, wi nan diskou a lè l t ap di li menm li p ap lage peyi a nan men zanmi l, dilè dwòg, padon. Nèg yo ranse. Aprè 7 lane, moun ki te pòv vin pi pòv epi gon bann chèf isit k ap bann sispens. Gengengen. Pa gen gaz. Gengengen. Pa gen kouran. Gengengen. 7 esnaypè tirè delit mèsenè kanpe bò bee anrache pral tire PM nan. Gyèt, kakout pran bal wi. Mesye, mesye! Mesye, kakout pran bal, mesye! PM, kot mesye yo? I don't know. Pa di m ou pa konnen. Paske se ou menm ki chèf CSPN nan. I don't know. Ou ap gentan konnen. Antouka pèp la di l pap pran sa nan men nou ankò fòk mizè a fini. Wè la a, nou poze la. N ap mobilize paske fòk nou jwenn dilapidatè fon petwokaribe yo. Epi nou la. I don't care, I don't give a shit nan pwosè petwo karibe I don't care, oh Jimmy.